Mwen kòmanse a 8 è. M pa konnen kijan eksperyans sa ap pase. Coucou tout moun, byenvini sou NNT Vibes. Dezole pou face la. M te reveye zòn 6 è 20 e kèk yo. M te reveye pou m te ka li dokiman paske m ka remèt devwa e tou. E jodi a, m deside fè challenge 12 è san telefòn. Donk m kòmanse a 8 è, m fini a 8 è. M poko konnen kijan sa ap pase, li prèske 8 è. E sa vle di nan on moman la, nan 7 è, nan 4 minit la, m ap fèmen telefòn nan, epi mete yon kote, m p ap gen okenn kontak ak lòt telefòn. Telefòn sa ki m ap filme avè l la, se vre li gen, m ka di m konsidere tankou se yon kamera, ke m pa gen aplikasyon sou li, m kwè m gen Instagram sou li, m pa konn depi kilè m monte sou li, m pa gen WhatsApp sou li. Bon, m te gen WhatsApp sou li, men m pa sèvi avè l. M pa gen okenn rezo sosyal sou li. E m gen yon sim sou li, se vre, men m pa gen plan sou li. Donk, m sèlman kite la, m ap kite kòm nimewo ijans si yon moun bezwen m, li ka rele m sou li, ekstrèm ijans. So, m pral fè tout jounen an la, dekonekte de WhatsApp mwen, de Instagram mwen, de tout bagay nèt. E m se yon moun ki 24 sou 24, bon, sof lè m ap dòmi, m toujou nan telefòn. M ap mande kòman jan sa ap pase. Donk, m gen m soti, m ap soti ak telefòn, m ap fè tout jounen an san telefòn. Oh my God! Rete m 2 minit. Bon, m fè ti verifye. M fè ti ale sou WhatsApp pou m wè kisa ki gen. M di sa ap kòmanse, m ap kite nimewo ijans pou moun lakay m. Epi, se sa. Ok, an nou di n ap pase jounen sa ansanm ak yo. Li 8 è! Li 8 è! Ah! Donk, bye bye WhatsApp, bye bye Instagram, oh my God! Bon, fò ti gade yon ti telefòn. Ok. Bon, èske m ap gen lè? Ah, laptop la gen lè, donk. Goodbye. Epi, n ap depoze l la. N ap vin pran l a 8 è. M espere m ka kenbe. Kounye a la, n ap regle lòt koz an nou. Full jounen. M pa t ap gade la. Kounye a nou ap regle koze nou, donk full jounen ansanm. A few moments later. Se m ap gade nan moman an, se sa. An nou di New York Unité Spéciale, ki se Law and Order Special Order Special Victim Unit. M te kòmanse gade youn. Konbyen minit li dire? We're in trouble. Pond is making Jackie look like the patron saint of abused children and the jury's buying it. I need Haley to testify against her. She's a mess. Dragging her into court could push her over the edge. Haley is the only person who can tell the jury she didn't want Jackie Blaine to kill her father. What, you so sure she did? She hates her old man because he can't accept her. Jackie Blaine does. Put her on the stand and put her in Pond's hands. This man loves his son. The relationship may be messed up, but you can't tell me it's not worth saving. He carries it around with him. Like it's proof of a boy. Okay, this is it. He loves you. He loves Henry. Transjan. I even walk down the street. Sa, yon papa ki, yon mesye yo jwenn ki nan machin li, ki pati jenital li. depatcha, bagay sa yo. Epi, yo rann kont se pwofesè a pitit li gen an ki fè sa, paske papa a pa vle aksepte pitit la, paske pitit la di, ok, li fèt gason, men li di li santi li se yon fi. So, manman, malgre papa renmen manman an ak pitit la anpil, la li menm ak manman oblije separe paske manman an dakò sipòte pitit la nan tranzisyon an, papa li menm, se ti gason l ap leve. Papa an pa vle sa. Epi pwofesè a wè kantite mal sa fè ti pitit la, donk li deside, kòman di sa, atake papa a, bagay sa yo. Pandan papa a te bò yon strip club, t ap byen pase, epi li tchakannen tout devan mesye a. Donk, èske nou menm nou panse nan moman sa a, si nou gon pitit, èske n ap fè tankou papa a, n ap just prefere separe ak manman an dèske li pa kenbe menm pozisyon ansanm ak nou, oubyen n ap kenbe, n ap aksepte pitit nou nenpòt ki jan li ye? Èske nou pare, si nou fè timoun, pou nou aksepte nenpòt ki jan li vini? Tankou si li di, bon, yon moman li pa santi, sijè sa yo frajil. Si yon moman li di li pa santi, si fèt fi, li di li pa santi fi ankò, li se yon gason, si fèt gason, li di li pa santi gason ankò. Bon, nou ayisyen nou ye, gen yon jan nou reflechi. Donk, èske nou panse nou t ap aksepte yon bagay konsa antanke paran, nouvèl jenerasyon? Ki jan nou t ap pran sa nou menm? Epi kounye a la, yo nan pwosè paske yo kenbe pwofesè a, yo wè se pwofesè a ki fè sa, donk yo nan pwosè kont pwofesè a dèske li te, bon, mesye a pa mouri, men li te atake kanmenm. Donk se te pou l mouri, li te atake la tou. Se yon pwen ki enpòtan. M ap fin manje byen vit pou m ka al benyen. Pandansetan, m ap mete vant sa pran ti chòj. Bon, pou jounen an, m poko santi mank lan. Paske petèt m ap fè aktivite, m gen laptop la devan m tou. M panse sa fè m santi mank lan mwens. Donk, n ap swiv pou nou wè sa k ap bay. A few moments later. Cute! Nou te gen pou n te ale nan Liv Solidè Ayiti ki nan lokal CARE pou n te achte liv. Liv Solidè Ayiti se yon libreri sosyal. Yo kolekte liv ann Ewop epi o Kanada tou pou yo vann, men a yon ba pri. Tarif yo te 75 goud a 150 goud, kounye a li pral pase de 75 goud a 300 goud. Se nan lokal Care Haiti a, si ou anvi ale, pa bliye mache avèk yon pyès epi monnen. M fini, m ap tann zanman m nan fini pou m ka ale. Li, an nou di m pa gen lè. M pa gen lè, m pa gen, men m kòmanse raz. Paske si m te gen telefòn nan men m, m konnen m t ap sou TikTok, m t ap sou bagay. Men la m chita m ap tann. Li pa si difisil ke sa jiska prezan paske m pa chita lakay bagay sa yo. Men m panse lè m rantre, l ap parèt pi difisil paske m ap anndan menm kay la ak telefòn nan, tantasyon ap plis, epi m p ap gen lòt moun bò kote m. M p ap gen lòt moun bò kote m, e m ap anndan kay la, telefòn nan ap la, donk m ap gen pou m reziste bagay sa yo. Jiska prezan, sa va. Ouh! Byen frèch, byen clean. A few moments later. Rebondisman. Nou kanmenm abiye, epi m ap soti ankò. M te panse m t ap vin ak neve m nan, m p ap vin ansanm ak li, donk m pran lari ankò. Chita lakay la, chita lakay la se no way. M gentan chèche yon rad foure sou mwen. Senp jeans, body, valiz, menm sandal la ankò, menm penyen an, santi bon. Santi bon. Yeah. That's me. M prale pwen cho e manje. Nou rive pwen cho. Nou te fin kòmande, n ap tann. Zanmann nan mache ak live paske li di m ap triche nan challenge lan. Se pou m ka rete lakay m pou m ka byen viv challenge lan. M goute nan pate a. Pate a te bon, men pate mwen ak madanm yo te fè a te pi bon. Bon, sa te evidan. Epi burger la te super, super, super bon. Ok, kounye a m rantre pou de bon. M poko ap benyen kounye a paske m pa vrèman pran pousyè. M fè yon ti swe sèlman men kòm m mete van. An, van te debloke. M sezi m wè van pa mache. Brèf, kounye a vant an plen. M ka fè yon ti syès paske m vle fè nay aswè a pou m ka ret fini yon devwa. Donk, ya. Jiska prezan, jounen an ap byen pase. Bon, li plizoumwen easy paske m gen moun avè m pou m pale bagay sa yo. Men, m panse rès tan k rete a ap pi bagay. Bon, m ale dòmi. M panse m ape dòmi, se pandan m kouche m poko dòmi an, se la la wè difisil la. Paske lè m anvan m kouche m dòmi, m ka nan TikTok, bagay sa yo, donk se sa. M ap chanje rad sou mwen, epi m kouche. Ok, nan tèz la yo pale de memwa esklavajis. Se Mémoire et expérience de l'esclavage, accommodation d'une fierté et d'une gêne. Li fè konprann kijan nou vrèman pa vrèman, nou pa vrèman gen yon fyète pou nou lye nou a pase esklavajis nou. Sitou, Ayisyen prefere di w li se pitit Petyon, pitit Desalin, pitit Kristòf, Kapwa Lamò, men dèfwa tou li fè lyen a pase esklavajis la, lè l ap di, lè l ap pase mizè, yon bagay konsa. Men kan soufrans lan fini, esklav la, Ayisyen an tou retounen a gen fyète li te gen deja, tankou pou di, oh, mwen se pitit Desalin, bagay sa a. Nan chapit sa a, otè la vle pale de kijan majorite sa n ap fè lye nou konsyamman ou enkonsyamman a pase esklavajis nou. Kòmanse sou lang kreyòl la ansanm avè kèk pwovèb, pase pran vodou a, pase pran fason bagay alimantè nou ki mennen nou dèfwa a yon ensifizans alimantè. Kèk moun pandan ankèt la ke otè tèz la te pran, epi tou pratik nou yo, kèk pratik nou yo tankou domestisite, epi kijan nou wè fanm ayisyèn nan sosyete a tou. Se yon bèl tèz, li anpil, men li vrèman fè lyen, li vrèman pale de mémoire de l'esclavage, pase pran fòtifikasyon, pase pran nan literati, yon pakèt lòt bagay ankò. Chak chapit touche yon pwen diferan. Se sa. A few moments later. Les paysans montrent qu'il était dans une espèce de dynamique de sacrifice. Ils préféraient ces conditions à l'esclavage. Èske nou rann kont ke malgre nou pa nan esklavaj ankò, men, talè ban m met limyè, malgre nou pa nan esklavaj ankò, men kòman ansyen esklav parèy an nou ap aji ansanm ak nou kòmsi te toujou nan esklavaj? Jan yo pran peyizan yo, yo fè peyizan yo, yo kontinye trete peyizan yo de menm fason yo t ap trete yon esklav. E yo menm konn pini peyizan ki swadizan vin vagabonde nan vil. Men la tou, peyizan yo plizoumwen aksepte fòm tretman sa yo paske yo konnen kounye a peyi a se ki nan yo e ke yo p ap gen, yo pa gen, peyi a se pou yo kounye a e yo pa gen, kòman m ka di sa? Yo pa gen, yo ka toujou ranvèse sistèm k ap fè yo soufri a lè yo vle. Men pa t vrèman gen rechèch ki ase sifizan ki pou montre èske konn aksepte sa yo avègleman vre. Sitou nan Nò, oh my God, Christophe ou fè m wont. Christophe te konn fè sa. Oh mon bébé. Bref. Li 7 è wi, men sa vle di prèske 8 è. Men m pa vrèman sonje telefòn nan non. M ap byen pase la. A few moments later. 7 è e kèk. Li 7 è e kèk. 7 è e kèk la, 7 è 40. Tik tak, tik tak, tik tak. M gentan fin benyen, m pase krèm. Skincare m vin pa konplike ankò paske m pa gen anyen la. M pa gen sewòm, m pa gen toner, m pa gen anyen. M sèlman gen krèm vizaj. Donk, m sèlman lave figi m epi m pase krèm. M benyen. M mete yon gwo mayo pou m konfòtab, pou m ka dòmi. Yeah. E m full koze m fè la pou m travay videyo sa. Pa bliye, si w poko like videyo a, fè sa kounya. Si w poko abone, poukwa pa? Epi kite yon kòmantè pou di m kisa w vle. M panse pwochen challenge k ap gen pou sa se zewo ekran, p ap gen laptop, p ap gen televizyon. A bon, ap gen ekran sèlman paske sa telefòn m filme, m poko gen kamera, men l ap strikteman zewo lòt ekran. Zewo ekran. Nou kòmanse soft, n ap pran pi gwo etap yo apre. Yeah. M espere nou te renmen videyo sa, epi m espere nou enjoy li, te enjoy li. Epi se yon videyo ki pa t fèt mwen sèl, se te feat bouton an, paske li pa nan videyo a plis ke mwen. Epi feed the goat. Yeah. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. It's time! Li 7h59. Donk, se lè de prendre mon téléphone après 12 heures. Presyon. Oh my God! Bon, kisa m aprann de eksperyans la? M aprann ke m ka pase yon bèl jounen san m pa ret sou telefòn nan 24 sou 24. Sitou si m byen akonpanye epi si m pran Sitou si m byen akonpanye epi si m pran tan pou m savoure moman pase a, epi tou si m chwazi aktivite ke m ap fè yo byen. M panse se yon eksperyans m ap fè yon lòt fwa ankò. Se yon eksperyans m ta dwe fè ase souvan paske m byen viv li epi m pa santi m manke telefòn nan ke sa. Epi pwochen etap la se zewo ekran. M espere n te enjoy videyo sa. Se la videyo jodi a ap fini. Djab la ki t ap sonnen krrr. Oh bébé, j'arrive, j'arrive. M espere n te enjoy videyo sa e ke n te pase yon bon moman ansanm avè m. Mwen menm m pase yon bèl, bèl, bèl jounen. A la prochèn pou lòt videyo. Se te AT Vibes. Love you. Bye bye. Sou sa, tann talè. M ap fin gade mesaj m te gen bagay sa yo. Gèt kòman tout dan m deyò. Bye bye.